thought you were on my side, but you were La. M konn si malandren sa gentan bon, non? Redline made it. Tèlman lopital sa plen nèg ki fou anndan. Danje! Bonjou, bonjou mesye. Oh, yon moun te vin chèche anndan la wi. Misye nan sikatri a, sa fè plizyè jou. Misye rele Atis 4 Gouyad. Atis 4 Gouyad. Wi. Ban m gade m nan ki. Ok, pran yon ti tann. Men, dòk la, èske w wè misye anfòm? Depi lè w te ba li kanmenm l ap anfòm. A men pa gen pwoblèm. Ok. Pa vle pou malandren sa pa bon ankò non. Sa e misye dòk la? Men dòk la, èske w panse misye bon? Misye bon. Bon, depi lè w te ba li. Oh, kouzen m, kouzen m. Ah, misye bon dòk la. Kouzen m, kouzen m. Depi lè w te ba li, li pa regle. Mèsi. Bondye beni w. Enben, Ok. Ta swete w ale anfòm pastè m. Mèsi dòk. Ok, pa gen M bon menn. Ah, m di w m bon kouzen monchè. M bon monchè. M pa vle ale avè w menn, epi pou pa bon menn. Bon m di w kouzen, wè m tèlman bon, m bon bon. Menm sible m sible. M bon monchè, m nòmal menn. M ap poze 3 kesyon. Depi m wè w bon, e m ale avè w. Ann ale kouzen. 1 plis 1 kouzen. 2 kouzen. Ok, kouzen, kiyès ki te dekouvri Ayiti? Kristòf Kolon kouzen. Wè la kouzen, men dènye kesyon an, pou m ale avè w. Gade m pou w wè. Ki koulè dan m ye la kouzen? Pral gen kouri. Dan ble kouzen. Gade yon pawòl mesye. Ble? Allahu Akbar. Monchè, w pa ko fin bon, tande, ann ale. Ou pa ko bon.